nan yon kay, ou jwenn salon, salamanje, kizin, chanm, twalèt. Gen de seri de lòt espas ke w ka ajoute nan pwojè w la ki ka bay pwojè w la yon sans e petèt ki ka fè kay ou a pi bèl. Donk, jodi a m deside pataje avèk nou kèk nan espas sa yo. Hello, hello! Non pa m se Jidney Clergé Percy. Pou tout moun ki se premye fwa w ap gade videyo a, mwen envite w fin gade videyo sa epi apre sa abòne avèk chanèl la. M gon presantiman ke w ap renmen videyo a e ke w ap aprann anpil. E pou tout moun ki abòne a chanèl la deja, m ap di nou mèsi bokou e m ap envite nou tout e nou chak pataje videyo a avèk yon moun nou konnen e aktive bouton notifikasyon an, konsa pou n ka konnen chak lè m poste yon nouvo videyo. Jan m te anonse l nan dènye videyo m nan, nan videyo jodi a nou pral pale de diferan espas ki genyen nan planifikasyon kay. Lè w ap planifye kay la pou w fè, lè w ap planifye yon plan pou w fè, gen diferan espas ke w bezwen mete nan pwojè w la, konsa pou w ka rann pwojè w la fonksyonèl. San pèdi twòp tan, ann kòmanse enimere espas sa yo. Nan zafè kay, gen sa k rele espas primòdyal, tankou salon, salamanje, kizin, chanm, twalèt, sa yo mwen rele yo espas primòdyal. Paske espas sa yo ou bezwen yo nan kay la. Pwojè n pral genyen jodi a, se yon kay e sa m pral di yo, yo pral depan de bidjè nou, yo pral depan de pòch nou, paske se sa k pral detèmine èske aprè espas primòdyal yo, m ka ajoute de seri de lòt espas nan kay mwen an, nan pwojè m nan. Pou n kòmanse, nou ka di nou genyen galri. Galri a se yon espas ki vrèman enteresan nan lè w genyen l nan kay, paske byen avan w rantre nan kay la, ou ka di oke ou ale sou galri a, e lè w fin nan kay la, ou ka di oke ba w chita sou galri a, ba w kanpe sou galri a, ba w pran van sou galri a, ou ka fè yon pakèt bagay sou galri a. E aprè sa, nou genyen antre kay la. Pou antre kay la yo, yo divize an 3 tip. Nou gen antre prensipal la, nou ka gen yon antre segondè, e konsa nou ka gen yon antre pou sèvis. Antre prensipal la, jeneralman ou jwenn li nan fasad prensipal kay la. Antre segondè a, li ka lokalize nenpòt ki kote ou menm ou vle mèt kay, antanke mèt kay la, oubyen ou menm ou vle antanke moun k ap design kay sa. Apre sa, nou gen antre sèvis la, jeneralman, li twouve l tou pre pakin nan oubyen garaj, depandamman de jan nou rele l, e li konekte avèk kizin nan. Bon, pòt sèvis la, m twouve se yon pòt ki ase. Antre sèvis la, pou mwen, se yon antre ki ase enteresan paske an di si w sot fè acha, ou ka rantre dirèkteman nan kizin nan si w pa vle pase nan antre prensipal la. Apre sa, nou jwenn salon. Salon an, li menm, li ka gen plizyè fonksyon. Li ka sèvi avèk yon kote pou fanmi lan reyini pou gad televizyon, li ka sèvi yon kote pou resevwa moun, li ka sèvi tou yon kote pou timoun jwe. Sa pral depan de ou menm antanke mèt kay la, ki fonksyon ou deside bay espas ou yo. Pa bliye espas yo, yo derive de bezwen w. Bezwen an, ou gen bezwen an, ou kreye espas la, e aprè sa, espas la li menm, li ranpli fonksyon an. Youn nan lòt espas ki enteresan, le pli souvan ki konekte avèk salon, se yon espas sikilasyon. M ka di l konsa an kreyòl, men an anglè li rele foyer e an fransè se vestibule, an espanyòl se vestíbulo. Se yon espas ke lè w rantre ladan, li debouche, li konekte a diferan lòt espas. Hoo, se yon espas m renmen anpil. Nan design mwen genyen nan tèt mwen chak fwa m tande mo vestíbulo, se ok, m nan vestibulo a, m voye je m anlè a, m ka wè dezyèm, m ka wè plafon dezyèm etaj la, epi m ka wè tout eskalye a. Oh, vrèman bèl. Definitivman, mwen panse nan zafè achitekti pati prefere m se distribisyon, paske m pase anpil tan ladan e avèk letan m ka di ke mwen vrèman metrize l, mwen vrèman renmen distribiye espas. Paske lè m ap distribiye espas, lè m ap plase espas yo, m kòmanse imajine de seri de istwa. Pa egzanp, ann di si mwen nan kizin nan, mwen ap sèvi yon manje nan sal a manje a, ah, anfen. Sa a se yon. Petèt m ap gen pou m pataje avèk nou lavi m antanke yon achitèk, kijan sa te ye pou mwen lè m ap etidye. Abòne avèk chanèl la, aktive bouton notifikasyon an pou w ka konnen lè mwen ajoute yon nouvo videyo. Pataje videyo a, konsa pou w ka konnen de nouvo videyo m pral poste a. Apre sa, nou ka di nou genyen sal a manje a. Sal a manje a li menm, jan nou konnen se kote pou w manje, men sa pral depan. Sal a manje a, depi aprè dezyèm gè mondyal, pou rezon ekonomik, yo deside fè l konekte avèk salon an. Bon, si nou gade, si nou ale nan anpil kay, nou ka wè sa tou, se yon, ann di se yon konsèp ki ap mennen. Yo rele li open concept, se kote ou ale ou jwenn, leplisouvan ou ka jwenn salon an ak sal a manje a nan menm espas. Mwen menm, lè m ap design kay, mwen toutan bay kliyan m yo plizyè opsyon. M di, ok, kijan w vle kay ou a? Ou vle salon Oubyen ou vle salon, salamanje nan yon espas kizin apa, oubyen ou vle salon, kizin, salamanje apa. Lè konsa ou fè, Hoo, ki kalte m ta chwazi la? Sa w panse achitèk la? Well, sa pral depan de preferans ou, sa pral depan de gou w, sa pral depan de bidjè w. Paske gen de seri de design ki vrèman bèl. Gen de seri de jan, si w se yon moun ki renmen pase tan nan kizin ou, definitivman kizin ou ka vrèman, vrèman bèl. Donk, lè konsa sa m fè, m gade kotidyen kliyan sa a pou m ka balanse, pou m ka wè ki tip ki ap mache pou li. Aprè sa, nou gen kizin. Kizin nan, jan nou konnen l, se kote nou fè manje. Men konsa tou, ou ka genyen kizin nan, ou ka genyen, an anglè yo rele li nook kitchen, yon espas kote yo ka manje. Aprè sa tou, ou ka genyen yon, Ah, m bliye mo a wi, men m kwè l rele desayunador an espanyòl. M pa konn kijan yo di l an franse. Men an anglè m konnen se yon island table. Donk ou ka gen espas sa tou pou manje. Gen anpil mo franse m pa konnen paske piske m te etidye nan yon sistèm espanyòl, donk gen mo franse m pa fin twò, alò lè m di franse l tou enkli kreyòl tou m pa fin twò konnen nan. Men lè m gen yon kliyan pou m travay avè l, m jwenn yon fason kanmenm pou m eksplike l. Apre sa, nou genyen, bon, nou konnen, si n te gade dènye videyo m nan, nou konnen gen e de zòn ki genyen nan yon kay, gen zòn prive, gen zòn sosyal, zòn sosyal la yo nou sot wè yo. Pou zòn prive a, gen 3 espas nan tèt, m gen 3 espas nan tèt mwen ke m ka pataje avèk nou, se chanm, ki se klozèt, ki se twalèt. Apre sa, pou chanm nan, nou konnen se kote nou dòmi. Sa pral depan de dekò ou menm ou vle bay chanm ou. Donk chanm nan li ka fason ou genyen l nan tèt ou. Pa bliye se ou k pral viv nan espas la e kay ou se kote ou sipoze santi w pi byen. Donk sa pral depan de jan w vle l. Pa bliye se bezwen an, depi w gen bezwen an ou ka kreye espas la e konsa l ap ranpli fonksyon an. Apre sa nou genyen twalèt la. Twalèt la li menm nan, sa pral depan, gen diferan fason ou ka plase, gen diferan fason ou ka plase diferan eleman ki genyen anndan yon twalèt, konsa pou w ka gen, petèt ou ka gen tout twalèt la, lavabo a, epi kote pou benyen an, espas pou benyen an nan menm espas la. Konsa tou ou gen dwa di ok w ap plase yo nan espas diferan, sa pral depan. Gen anpil, anpil, anpil fason ou ka dizay. Se sa k fè li bon pou planifye pwojè w la, konsa ou ka mete sou papye, ou ka detaye tout sa ke ou menm ou vle genyen anndan pwojè w. Apre sa nou gen espas stokaj, espas stokaj la li menm vrèman enpòtan, ou ka genyen l nan diferan pwen nan kay ou a, depandamman de ou menm ki kantite bagay ou genyen pou stoke. Epi nou genyen klozèt la tou. Bon, pati stokaj la li plis rantre nan pati sosyal, men apre sa nan pati prive a nou genyen klozèt la. Bon, klozèt la sa pral depan, ou ka genyen l nan stil plaka, konsa ou ka genyen l nan walking, nan stil walking closet, kote ou ka mache anndan klozèt. Klozèt ke mwen wè e m te vrèman epate pa klozèt sa, se yon klozèt ki genyen 2 etaj. Li vrèman gran, li genyen etajè nan toulède bò yo, ou ka mache, li genyen yon tab nan mitan ki gen diferan tiwa, e klozèt sa li te genyen yon etaj. Oh, li te vrèman, vrèman bèl, e m te vrèman epate pa li. M tou pran poul. M tou pran poul pou pwochen kliyan m pral gen ki pral mande m yon klozèt paske l gen anpil rad, li gen anpil soulye, konsa pou m ka fè l pou li. E si w se, e si w se, e si w se kliyan sa, pa ezite kontakte m nan website ou wè ki anlè a, konsa pou m ka elabore pwojè. Apre sa, nou genyen diferan lòt ekstra espas ke nou ka ajoute nan kay nou an. Espas sa yo, an anglè, yo rele yo special purpose room. Sa pral depan. Sa pral depan de fonksyon ou menm ou vle bay li. Tankou gen dwa gen timoun ou di w vle fè yon sal pou jwèt sèlman pou timoun nan, konsa timoun nan ka jwe nan espas sa. Konsa tou ou gen dwa di ok ou vle yon espas pou s on sal, pou l s on sal de jeu pou ou menm antanke granmoun, ou ka gen yon espas pou mizik si w renmen tande mizik, si w vle yon bar nan kay ou a ou ka genyen l, si w s on moun ou konnen ou pase anpil tan ap travay lakay ou ou ka gen yon biwo, si w renmen liv anpil, ou renmen li, ou ka genyen yon bibliyotèk nan kay ou. Sa pral depan de ou menm nan ki size ou menm ou vle fè l, ki gwosè ou menm ou vle fè l. Tout bagay la, li depan de bezwen an, depi w gen bezwen, ou ka kreye espas la, e espas la li menm, li pral ranpli yon fonksyon. Mwen fokis anpil sou pawòl sa, ki se genyen bezwen an, kreye espas la, epi espas la ap ranpli fonksyon l. Poukisa m fokis sou li anpil? Dèfwa ou gen dwa planifye kay ou a, ou di oh m vle kay mwen an pou l gon gwo salon. Ou pa jis rete pou di ou vle kay ou a pou l gon gwo salon, men se panse a ki amenajman ou pral mete, ki mèb ou pral mete anndan salon sa. Paske si w konnen se yon salon, ou pral gen yon gwo salon, ou pral mete yon kanape, yon tab, de chèz ladan, lè sa se yon lajan gaspiye. Pa bliye chak fwa espas ou a pi gwo, lè sa pwojè w la koute w plis lajan. Ou konnen pa egzanp ou se yon atis pent, ou ka di ok ou bezwen yon atelye. Gen diferan espas, se bezwen an, depi w gen bezwen an ou ka kreye espas la e aprè sa espas la li menm li pral ranpli fonksyon an. Depi pwojè, depi espas la li menm li ranpli fonksyon an, m ka di ke lè sa pwojè w la ap fonksyonèl. Lè w rive deyò kay la, sa pral depan si w gen etaj oubyen si w pa gen etaj, ou ka mete balkon, ou ka mete teras. Gen diferan lòt espas ke ou ka genyen nan kay ou a. Espas sa yo, lepli souvan, depi yo gen yon fonksyon, ou konnen yo gen yon fonksyon y ap ranpli, lè sa, y ap bay kay ou a sans e yo ka fè kay ou a pi bèl, ou ka gen yon pi bèl design, paske ou genyen plizyè espas. Sa se kèk espas ke m te vle pataje avèk nou jodi a. Si w gen yon espas ou vle pataje avèk nou, pa ezite kòmante l konsa mwen ka konnen l, moun ki ap gade videyo a, moun ki abòne avèk chanèl la, yo ka konnen l tou. M ap di nou mèsi anpil paske nou te gade videyo a, pa ezite pataje l avèk yon moun konsa pou l ka konnen ki espas pou l mete nan kay li a, nan lè li menm l ap fè planifikasyon pwojè l la. Pou deyò, pou espas deyò a, sa pral depan de moun nan. Gen de seri de moun ki vle, ok, fò yo gon endepandans deyò, yo ka gen yon chanm pou sèvis pa, yo ka genyen, epi tou ou ka genyen diferan espas pou lakou, pou jaden. Espas sa yo vrèman enpòtan pou kreye yo, paske se yo menm ki pral bay pwojè w la yon look diferan. Se yo menm ki pral fè pwojè w la gon amoni ladan yo. Pou tout achitèk k ap gade m, enjenyè k ap gade m, etidyan an achitekti oubyen jeni sivil k ap gade m, kliyan k ap gade m, ou moun ki gen pou fè yon kay k ap gade m, pa bliye planifye pwojè w la nan tout entegralite l.